Èske w wè nan kisa n tonbe? Ey, ti mouche, e ou menm, di m non, kòman w rele, kòman w rele? Yo, m poko ka konprann, m poko ka konprann sa. E di m non, kote w vin ou chita la, kote w vin ou chita la, sa sa vle di? Sa sa vle di? Sa vle di mwen menm se elèv ou oubyen kisa m ye nan klas la la menm? Epi yo koken yo mètdam. Gade ti tèt pwofesè. E pa avanyè semèn pase a la ou te wè m bò anba la, bò anba zòn kay Roseland lan, bò lakay ou a, lè m te wè w pral soti a, m t ap mande w, m t ap mande w pou te moutre m kay Roseland. Pou te moutre m kay Roseland, on ti mennaj m pral. Bon non, m kapab di on ti mennaj m genyen. Ti mennaj, ti mennaj mwen an. Bueno, nou poko, m pa ka di nou mennaj, paske nou poko fin renmen. Nou poko fin renmen, ou konprann? Lè m t ap di w moutre m kay li a pou m t al lakay li a, ou te di m ou pa t rekonèt li a. Ou t ap fè fo sanblan. Depi sou je ou wè se yon koken ou ye. Ah, ou pa ta di li m t ap. E mwen menm, wi, e mwen menm Black Dor. Black Dor, jiskaske m ou te di, ou te di m, ou rele, ah, mesye Chal. Wi, mesye Chal. Bonjour chère madame, comment allez-vous? Wi madam mwen pase isi a la nan direksyon an la, mwen pa konnen si se ou menm ki direktris la oubyen sekretè lan, paske mwen gen yon ti pwoblèm avèk pwofesè la. Mwen vini nan lekòl la avèk yon rad pwofesè a Chita la lap mokem, lap blazem, oh m vini la e de gason m vini nan klas la, de gason m vini, m vin agasel avèk rad la. Epi li dim soti deyò al lakay mwen. Kounya la m te pase nan direksyon an pou nou kapab klase pwofesè sa nan wòl li. Ou konprann? Pou m kapab klase pwofesè a nan wòl li pase kòman m fè vin lekòl la yon rad pwofesè a wè l pa bon. Sa pa fè sans. Ah ok demwazèl ok pa gen pwoblèm non. E se ki pwofesè silvouplè ki pwofesè? Ki pwofesè ki voye w tounen an? Men demwazèl an palan vre mwen ti rad la kout ti rad la kout. Èske w wè nan kisa n tonbe? Kote w pral a rad sa menm? Rad sa pa vrèman konfòtab pou lekòl la. Ou konprann? Byenke petèt ou petèt ou ka panse nou t ap asepte w konsa, men daprè mwen menm mwen rad la vrèman kout. M wè l vrèman kout vrèman wi. Ou konnen ou konnen jan jan kilti nou ye, byenke ou nan peyi yon peyi etranje men ou konnen pwofesè a ka toujou ap bat pou l kenbe kilti l. Gade Black Dor, Black Dor, Black kisa sa kòman w rele a. Leve sou chèz mwen kounya la frè. Et c'est moi le professeur, je suis le professeur. Tu ne peux pas venir ici sans me saluer et tu viens viens t'asseoir sur ma chaise, qu'est-ce que ça veut dire hein? Lève-toi maintenant. Sinon, je te jette dehors ou je vais à la direction. Atò gade lè pwofesè a mesye. Bon pwofesè sa kap pase w la, sa kap pase w la mesye Charles? Talè di m non, ti zo brasè, kèt men misye ap fè m ti tenten wi. Ti zo brachèz sa, sa w panse l ye pwofesè? Sa w panse l ye? Gen lè w panse se nan palè w ye la frè. E pa nan Casablanca ou ye la non frè. On lekòl ou ye, non lekòl ou ye la. On zo braban k ap fè dèyè w di wi. Bon ou te ka chita atè a menm wi. Ou te ka chita atè a menm pou ansenye m, m te chita sou chèz la. Sa pa fè anyen, sa pa t ap fè anyen non. Ebyen oke, oke, pa gen pwoblèm pwofesè. M pral chita lòt bò m ba w chèz ou. Oke. Bon, chè madam, sa k ap pase konsa? M vin la pou pote m sekou, epi ou menm ou kore pwofesè a nan sa l ap fè a. Mezanmi, ou tou fè bwa kale sou mwen psikolojikman. A madam, ou blaze m. Ou blaze m nèt wi madam. Bon mwen se espwa m te gentan gen la, kòm m wè ti Dora Dora. Ti Dora Dora fè fèt menm jan a pa m nan. Yo prèske fèt menm jan Viv. O mwen m panse ou te ka ou te ka Ou te ka gen pitye mwen, ou ta voye mwen tounen nan klas la. Ou blaze mwen la madam, ou blaze m. Ah, ou konnen, yo toujou di lapenn on fanm se pou tout fanm. Mwen si w te ka gen lapenn pou mwen. En, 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 chè madam. Ah non, chère demoiselle. Non. E vre rad nou yo, rad nou yo gen on apèn on 5% resanblans. Men yo pa menm. Rad nou yo pa menm. Rad ou a se anlè a ki fon ti mye. Men longè a pa bon. Longè a pa bon vre. Dezole si m di w sa, men ou konnen rad ou a, nòmalman rad sa ou ta dwe mete l nan chanm ou a mari w. Nan chanm ou a mari w. Paske tout pati entim ou prèske deyò la, ou konprann? Tout pati entim ou prèske deyò la. Ou wè ti cheri, ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la? Gade pou w wè. Rad mwen an s on rad ki nòmal, li long. Li long, e sèl ti anlè a ki konsa. Ki ti epòl mwen pa kouvri, ou konprann? Men s on rad nòmal, yo pa menm. Yo pa menm, dakò? Oke, pwofesè, oke. Dja wè m ba w chèz ou. Ou p ap fè move san ankò, ou p ap fè move san ankò. Paske m wè tansyon te manke pran w la. Kèt, gade pou sa, gade pou sa yon pwofesè ap fè jalouzi. Pou yon vye chèz, yon vye zo bra ban chèz. Bon, m gen enpresyon kounye a dèyè w ap tounen taso la, kote w ap chita sou bra chèz sa chak jou. Bon, e nèg palè yo menm? Aa, ou pa bezwen di pou yon chèz ki souf. E ki gen bagay pou souse, ki gen mant pou souse. Tout on chita. Tèt chaje. Ebyen, di m non pwofesè, kòman, e pa sèl mwen avè w ki nan klas la? Sa k ap pase nan ti tèt lekòl sa menm? Di m non. M pa konprann non, kòman fè sèl mwen avè w ki la? M pa twò konprann mouvman an non. Fon ti esplike m. Ah, ou resi di yon pawòl enpòtan. Ou resi di yon pawòl enpòtan, Black Dog. Ah, ou pa ta bili M pa konn sa k pase, jodi a m wè elèv yo fè grèv. Elèv yo fè grèv. Te gon limena k te vin la, limena sa m pa konprann. E sou tantasyon l vini, sou tantasyon l vini, m te brize dèyè l la. Apre sa, ou menm la ki ki vini la, ou vin fè m fè kòlè. Apre sa, lòt elèv pa vini. Gon lòt ti demwazèl, li pa vini. Li pa vini. Yo konnen poukisa grèv sa, oubyen m pa konn sa k pase yo. Kòm m pa t fè nouvèl, m pa konn sa k pase. Èske w wè nan kisa n tonbe? Epi ok ti cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Etan done ke direktè la pa la, m ap, m ap, m ap ba w yon chans, m ap ba w yon chans pou ale anndan klas la. Ou mèt ale nan klas la. Sa fè w ap voye pwofesè, voye pwofesè twazyèm ane, senkyèm ane a dego, senkyèm ane a, voye l pou mwen. Voye l pou mwen m ka fè yon ti pale avè l pou l ba w chans pou asiste, dakò? Ey, gade non ti tèt pwofesè. Ey, men sekretè a ap rele w. Sekretè a di pou al kote l kounya la, kounya la nan direksyon. Pou al kote l nan direksyon an, lè fini, li di, li di pou m tou rete, pou m tou rete anndan klas la. Pou m tou rete swiv kou yo. Okey? Mezanmi souple! Ap gade m. Mwen lanmou. W ap resi kite sou moun atò. Mawozo. Ey, gade, gade ti fi, gade. Ou konn sa m ap di w, ti soumoun, ti nan kolèt. 3 pa de distans mwen tande. Kòman, kòman sekretè la fè voye, voye rele m nan sal de klas m ap travay. Hein, hein. Qu'est-ce que ça veut dire, hein? Mais moi, je ne comprends pas. Mwen nan klas m ap travay kareman ou a sekretè la, m pa konnen kisa n t ap planifye a. Sekretè a bezwen m la, l ap vin kote m, hein? Ti nan kòlèt, rantre nan tou w te soti a tande. Retounen rantre nan tou w te soti.